Ok, now li ka. Chéri. Oh, ou la pa janm ban m nimewo telefòn ou, m pa konn kote w ye, bebe. Chéri, kòman Maria ye? Kòman fè piti, kòman Maria ye? Ha? Mwen mennen la pou sa fè m di fòk ou se bon. Ha? Ou se byen. Ou se byen, wi, bebe. Ha? Konnen sè m, lò bay depi yo pran deyò a. N ap pran bak la. Bon zen, bon zen, fè lontan nou pa voye zen. Se nèg sa, se lajan, tout bagay, tout sa. Nèg sa tèlman gen mwayen, se Pa ban mwen. Nèg sa tèlman gen mwayen, tèlman gen gwo fanmi, gwo bagay, pitit. Pitit la fè sista yon gwo kay pitit, machin, tout bagay nèg la ban mwen pitit. Se vre mwen tou cheri, mari m nan tèlman byen okipe m, men elas nèg la ti pou bout bwa. Si nèg sa ba w yon dola la fò w achte tout bagay nan li. W achte magi epi tou pa may travay mwen di kòb. Di yo l pap travay, kote li jwenn kòb sa? Ay kote li la may pa lave la. Si madanm nan lari m poko ka jwenn anyen pou bay fanm lan mesye. Chè, ou pa sipoze di m anyen la, tande papa. M konnen son vye bagay nèg ou ye, konnen w pral fè madanm an m konnen la, epi pou fè l bat mwen. Èske w an verite fanm nan? Èske w an verite fanm nan? Sa di ou menm ki verite fanm nan? Bon, se vye djòb sal sa w fè. Men poukisa n ap imilye ti malere konsa? Chache yon bèl travay w fè, men ki travay sa ki gen bèl fanm sa nan men? Èske li konn ki travay w ap fè? Sa di papa w gen machin, ou gen bagay nan men w, sa vle di ou ka ede bo fanm nan nan men m. O Bondye papa, ou wè, ou wè, ou wè, ou wè, ou wè traka pou malere? Ok frè m, e ti malere m ye, ou pa nan pale ansanm avè m la non bòs. Ok m ale. Ou pa pale avèk fanm, ou pale avèk fanm, ok. Ok m ale pati. Misye la kap vin di m konsa oh, sesi sela la, oh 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 vye djòb sal map fè, bagay oh m pa ka posede fanm sa. Ou mèt al jwenn gason. Monchè, vye nèg sa la fon vye djòb sal epi gen bèl fanm sa nan men frè. Fòm fon jan pran fanm nan pase mwen ka okipe l. Tout kou fòm posede fanm sa kanmenm pase mwen gen mwayen e mwen ka okipe fanm nan. Fòm pran l kanmenm tout kou. Bonswa medam. Nan nou de a, kiyès k ap dire la menm? M pa kwè se ou menm non. Sa fè sa. Mwen menm, se mwen menm ki gen demare, mwen nan gwo djòb e w ap wi. Ou menm se yon reyalite? Reyalite. Wi, mwen sou biwo l ap travay cheri, sa ki genyen? Se pa di m pa fè yon bèl travay. Li travay wi cheri, travay sou biwo, wi biwo a se yon vye jounen ye cheri, paske biwo ye bebe. M kay moutre w. Moutre men byen. Dakò? Nan men nan bank lan sa bay di. L ap travay nan bèl bank. Wi. Men kòman kesyon sa ou di yon bagay, men fò ta defini sa w vle di la, si w wè mari a fè yon lòt bagay, di sa l ap fè a. Pa okipe l cheri, pa okipe l, mari m ap travay la, li nan bank lan l ap travay, ok. Epi l ap di sa, ou konn tout ayisyen konsa menm. Depi yo wè yon fanm ka itil yo pale mal, yo di sesi, Ebyen se sa, se sa menm cheri, yo ka kraze relasyon moun. Se pa sila tande. E si l ko jwenn se nan vye travay li. L ap toujou sipòte l, men pou konnen pa nan vye travay, pou konnen pa nan vye travay, se nan bon travay li ye. Ebyen, èske n ap swiv mwen? Pa gen pwoblèm, n ap tou ale. O cheri, sa w vin fè la? Sa w vin fè la? Sa m vin fè la? Si w di sa m brase pa. Kòman sa w brase pa? E la m brase pou m fè ti kòb pou m ba w, cheri. Se sa l te di tou. Epi ou menm, sa w vin fè la? Kòman sa l vin fè la? Bon, m te di w pa merite fanm sa. Ou te di? Nan biwo epi se la travay. Se nan biwo t ap travay, epi se la sa biwo. Men m di w, men m di w. Pa di m anyen. Depi fòs ou te bay verite, w te di se la w ap travay, ki w ap bay manti, w ap di w ap travay nan biwo. Ok, kounye a, si te vin a plizyè zanmi la, wi, hey, wi, gade de biwo, papa. Bon, mezanmi, e sa m ka fè? E sa m ka fè? Si sa w ka fè, epi w te jis di m tout bagay sa w ta travay nan biwo, m te ka ansanm avè w, fè machin nan sa, ou ap sanble avèk sa w fè a la. Zanmi, bon, bon, bon. Bon, bon, se li m ka fè. Gade w gad fanm sa. Gade w gad fanm sa. Pa manyen m, pa manyen m, pa manyen m. Zanmi, cheri, cheri, pa kite m non. Cheri, pa kite m non, bebe. Pa kite m non, bebe. Oh, bebe, m ap met ajenou nan pye w, bebe. Poukisa w ap imilye m konsa, cheri? Mezanmi, kite cheri a kite m vre mesye. M ap reziye m, m ap reziye m pou mwen si m a jwenn siksè. Mesaj sa pou tout Ayisyen.